E pa fòt mwen, m te di sa. Bonswa. Kòman w ye? Apa m pa janm wè w menm, kote w te ye? Mwen te janm wè w. Oh, kòman sa? Ou konn kote mwen te ye? Lè w te konn ale deja yo. Non, yo te di m ou kite zòn nan, bon, jis mwen. Ah bon, ou kite zòn nan se pou ou? Pou mwen kite l? Sa m te fè w? Aprè tout sa w fin fè, m te avè w toujou. Oh, kisa m te fè w cheri? Bon, m pa fè anyen, m pa fè anyen ki mal. Ou ban m anpil manti. Se mwen tripotay y ap bay, tripotay, men m pa konnen fè anyen. Ou pa fè anyen? Non. Wi. Ou wè, mwen konsidere aprè sa kòman w ye? M anfòm wi. Sa w fè menm? Ah, ou konnen nou la, ou pa janm vin piti m ap panse avè w. Toujou nan travay la, e Bondye. Oh, ou konnen lavi a yon sa l mande. Yon lè fò Dye, fò tout bagay, fò pastè. Sa fò byen, li fò byen. E vre? Djed la fò byen. Men sa k pase menm, depi lè m pa wè w la, ou vin anfòm anpil wi. Wi. Ou menm pou mwen vin chèch. Ah, apa m ap panse yo konn sa w deja. Yo te di se cheve a k rale. Cheve a? Ah, men sa w vle di m pa la, sa vle di koupe l. Cheve a k fò fini an. Poutèt ou pa te ka sa. M pa panse yon panse ki te ka mete m nan eta w ye a la. Bon, m pa janm manje, m pa janm bwè akoz de ou menm. Continue. Jesus is Lord! Mesye! Patnè ganm lan mesye! Bon, n ap jere sa, n ap oblije antre legliz nou marye tout bagay. Mwen jodi a, jodi a m sou kanpe pou m kraze tout nèg. Pase nèg yo twò move nèg. Pral flite grenn nou mesye. E m kite fin pale ankò. Anben ok. Sa byen pase. Kaman. Pral kraze sa plat. Pral kraze sa plat. Kraze sa. Ka avanse atò. Ok, no problem. Continue. Yo, yo, yo! Ou lage men. Sa gen la patnè m? Ah, monchè, sa gen tjou. Ah, ou konnen m konsa baz. Pa gen kontwòl ou menm, men. Oh, men menaj mwen m ta pale w de li a, wi, men. Sa w di m la? Wi. Felisitasyon, felisitasyon. Ou piti ou pran gwo fanm men. Oh, oblije men, ou konnen bagay yo, gwo moun pou pran. Mwen renmen sa wi men. Yon ti madanm nou pral marye la wi. Bay se jodi a? Oh, m ap envite w nan maryaj mwen wi. Pito bon jou wi men. Bat pito men bon jou. Oh, bon jou, jou wikenn, n ap bwè anpil bagay, n ap fè. Oh wi. Ah, cheri a kòmanse kontan. E, monchè, vini m di w yon pawòl. Continue. 50 goud m bezwen la. What? Yo, m poko gen kòb non men, m poko touche men. Men ou touye m men. Pa gen kòb la non baz. Ah, monchè, tcheke pou. Non, m pa gen, m pa gen yon goud sou mwen la baz, m pa gen non. Pa pale fò men. No problem. Bay se yo di a men. Wi. Monchè, e an palan de sa men. Eskize m wi. Wi. Bon zanmi m ou ye, konnen mwen m pap blo w, depi yon zanmi m gen pwoblèm, se mwen ki gen pwoblèm. M konn sa, m konn sa. M pap pale fò men. Kote w sonje ou te pase avan yè a menn? M sot pase la a nèg, jan bagay yo ye a, bagay la grav, fon jan pou rive kote misye tande. Ki bagay yo ye la? Ou konn ki, ou konnen byen monchè, kounye a chak m ap pale ansanm avè w, ou vle pou m ap met koze w nan lari menn, e m pa vle met koze w nan lari. Kòman sa baz? Bon m pa konnen kisa. Ti bòkò a dèyè a monchè, ti bòkò a. Oh, kòman bòkò? Bon levanjil men, m pa konn al nan bagay bòkò non. Levanjil ou ye, w ap pase tèt ou nan betiz menn. Cheri pa fè non. Kòman bòkò a? Di m non. Pale mesye, pale. Kòman bòkò a? Ou bliye mouchwa wouj la ou t ay pran nan men ti bòkò a. Mouchwa wouj? E pa vre cheri. Se pa mwen non. Se yon zanmi m te mennen, e pa mwen. Se yon zanmi m. Men non, m ba rezon pou al kay bòkò. Kisa w ap fè chache kay bòkò? M pa ale, m pa anyen men se yon zanmi m te mennen, kounye a li wè m, li panse se mwen, e pa mwen. Non, ou pa janm di m si w te pati. Hein? Ou pa janm di m si w te pati. Enben, m te fè yon sòti men se yon moun ki te mande m yon sèvis, m te ale, m te al rann li sèvis la. Non, m te dwe konnen. Oh cheri, anben eskize m, e pa fòt mwen, men e pa pou mwen, e pa pou mwen. Sèvis? Wi, se yon sèvis ba, se pa. Emma. Li te nan menm, e pa pou mwen, e pa pou mwen. Hey, mesye ap pale. Pa gen pwoblèm, ou di sèvis. Tonbe, men senpleman, lè moun nan tonbe, n ap konnen tout moun ki mèt la. Oh, ya, ben mwen m pa konn anyen. Cheri, m pa konn anyen vre non. Sa sa vle di? Mesye yo ka fè. Kòman mouchwa? Ki mouchwa li ye? Misye di m konsa, mwen m ap wè, m pa t ap pale, ou fòse m pale. Ale, li pa vle pale, pale. Misye di m konsa, paske mwen, mwen menm bay verite, m pa renmen bay manti. Misye di m konsa, ou gon dam w ap flate pou renmen ansanm avè l, dam lan pa vle renmen ansanm avè w. Ou di ou pa konprann dam lan, ou di pou l monte yon mouchwa pou ou, yon mouchwa wouj. E misye di konsa, semèn nan pa ka pase pou pa tonbe menm. Pa vre, pa vre, pa vre. Ou pap tonbe. Bon, poukisa ou oblije di m tout bagay sa? M fèk ap sot fè yon diskisyon avè w poutèt koken ou koken. E pa fòt mwen, m te di sa se ti tripotay, men m pa fè mouchwa. Men ou mèt leve. E pa mouchwa vre, pa okipe misye. Misye tèt misye pa dwat. Tèt mwen pa dwat. Tèt mwen pa dwat. Fini bebe. Wè baz, wè sa ou fè, ou fè fanm nan kite m. M pral ba misye plis konsèy pou li manje w menm. Baz, ou di m bay manti, misye ap manje w. Ou bay pwoblèm, menm si m mouri w ap vin avè m tou. M ap vin avè w? Wi. Ou fè fanm nan kite m, e pa vre? Pa gen pwoblèm.